konnen m te marye ansanm avèk fi a, men. Konnen bagay nòmal. Monchè, Bondye ban m yon fi. Yon fi m t ap chèche. Yon fi se Bondye li sèvi pou mwen. Kòm li fidèl avè m. Bon, nou alèz. Pa gen kote l prale men ke mwen menm mwen pa konnen. Waw, se moun konsa m ta renmen genyen tou wi, nan ka sa map felisite madanm ou. Monchè, mwen m pat panse sa pou li. M pat panse sa pou li menm. E monchè, nan tout aktivite, nan ti kras, nan chak ti kras bagay, tout sa m fè, tout tès mwen pase, monchè, mwen wè se yon bon fi. Bon, se tout sa m ta renmen genyen monchè. Kenbe l la, kenbe l fèm wi baz. Ay fi konsa w pap jwenn yo fasil non men. Non, ah, nan tan sa, pa gen lòt de moun sa yo ankò. Vwazen. Sa k ap fèt, vwazen? Sa k ap fèt? Nou anfòm wi, a. Kòman w ye la? Nèg anfòm, anfòm. Eh, fò ti chita nou pa. Ou pa bezwen enkyete w, nou pa gen. M pral ale, yon bagay mwen nèk pase di w apre sa pou nou, pou m ale. Pou m pa vin rete. Bon, vwazen, sa ki mennen m la a, Mwen lakay mwen an la, mwen tande w ap pale zanmi w lan de vwazen, de madanm ou, kòman li yon bon moun, bagay sa yo. E se yon moun m ap gad sou katye a vrèman ki se yon bon moun. Monchè, e Bondye ki ban m fanm sa. Tout moun merite yon bon fanm konsa. Enben, vwazen, m pa rete non, m ale wi. Enben, mèsi anpil wi vwazen. Konnen an palan de sa vwazen, madanm ou dous anpil wi. Ah.